Avèk menm lanmou an, menm plezi a, nou pote yon nouvèl videyo pou ou. Jiskavan nou kòmanse avèk videyo a, n ap pran yon ti tan kòm toujou pou nou salye chak fan Chouroukè. Tout fan nou yo enpòtan pou nou. Nou di nou mèsi a chak fwa ke videyo yo nou jwenn notifikasyon an, nou gade videyo yo, gen moun nou pa gen tan, men m ta swete a chak fwa ke w gen tan, eseye gade videyo yo, pataje yo, kontinye ede nou fè travay la. Jodi a m vini ak yon sipè videyo pou nou, kote ke m pral esplike nou yon istwa, yon istwa ki gen anpil leson ladan, e yon istwa ki pral moute moral ou tou. Dakò? Sa vle di m kwè ke se yon travay ki pa fasil, pou yon moun mete yon kamera anfas ou, ke w ap pale, w ap esplike de fè, w ap esplike de bagay, se pa yon bagay ki fasil. M ta swete nou ankouraje ou menm si toutfwa ou te toujou ap gade tout videyo nou yo ou potko abòne fè sa kounya la klike nan ti pati wouj la gade ti videyo sa kòman sa fèt pou kapab abòne a chanèl la lè w fin abòne pataje avèk yon zanmi w konsa wap ede nou nan travay la kòm nou toujou di l se sèl fason ou ka ede nou nan travay la. E nou vini ak yon videyo ki vrèman anrichi jodi a, etan done kòm jèn, si toutfwa ou pa okipe, pran plas pa w pou w kapab tande sa ke nou pral di a. E se yon videyo ki pral moute moral ou. E lè w fin gade videyo sa, silvouplè ede nou pataje se vrèman enpòtan. I gen yon gwo vyolinis ameriken, mizik klasik amerikèn nan pa janm konnen yonn ladan yo. Misye leve yon bon jou, a 7 è di maten, li pran vyolon li, li antre anndan yon metwo nan Washington, DC. Lè misye rive anndan metwo a, misye enstale afè li, li mete yon kepi bizbòl nan tèt li, epi misye kanpe, li kòmanse jwe. Rekòd yo fè konnen ke gen 1097 moun ki pase. Men pandan misye ap jwe, misye mete yon kamera, yon kamera kache, k ap rekòde tout sa k ap fèt, tout moun k ap pase, tout bagay. Misye jwe pou anviwon 45 minit. Pandan misye ap jwe 45 minit sa, gen sèlman 7 moun ki kanpe pou gade misye k ap jwe. Nan 7 moun ki kanpe a, gen youn ladan yo ki wè kiyès misye ye. 7 moun ki kanpe a, san konte lòt ki sa ki wè kòt misye a, yo bay 32 dola 17 santim. Sa k konn kiyès misye ye a, bay 20 dola. E fè yon total de 52 dola 17 santim. Misye fè 45 minit ap jwe. Misye jwe de pyès trè renome nan mizik, nan mizik de Bach, Beethoven, nan mizik klasik la, misye jwe de Bach, Beethoven. Epi misye fèmen bwat vyolon l, l ale. Men entansyon misye, lè l vin jwe anndan tren an, men se pa pou fè kòb, men misye te vin aprann kèlke bagay. Kisa k pase? Vyolon sa w wè misye t ap jwe a, s on vyolon ki vann 3 milyon dola. 3,5 milyon dola ameriken. Dezyèmman, 3 jou avan misye ay prepare yon konsè Washington DC, li jwe yon konsè nan Boston. Li gen yon chèz ki te pi chè nan konsè a, li te 305 dola. Misye fè yon konsè, rekòde yo fè konnen, tout sa k rekòde yo fè konnen, misye fè prèske fè yon milyon dola nan konsè a. E 15 an pli ta, misye anonse ke li pral jwe. Fwa sa li menm li fè moun konnen, li anonse jounalis, li fè yon pakèt bagay pou li fè moun konnen ke li pral jwe. Lè l fin anonse jounalis, li fè tout moun konnen ke li pral jwe, se pa de moun, menm anndan tren an, pa gen kote pou mete moun tèlman anndan tren an krake. Kisa nou vle esplike w la? Defwa gen moun ki wè w. Lòske moun nan wè w, li pa konn valè w e li pa konn kapasite w. Men sa pa yon rezon pou ou menm pou pa konprann valè w, pou pa konprann kapasite w. Poukisa nou pran istwa sa pou n di w? Pou nou ba w mesaj sa ke m pote pou ou. Mesaj m pote pou ou a, li trè senp. Nan moman sa ke m ap pale ansanm avè w la, gen de moun ki wè w, ki pa konn valè w, ki pa konn kapasite w. Men sa pa yon rezon pou ou menm pou w pa konn valè w, ou pa konprann kapasite w. Malgre tout talan misye genyen, tout enpak misye fè nan mond mizikal la, men lòske misye nan yon anviwònman moun pa konnen l, yo pa bay pyès valè. An nou aplike sa lakay nou menm Ayisyen. Ou gen dwa gen tout valè, tout talan ou ka genyen, gen dwa gen tout kapasite ou genyen, men paske w Ayiti, paske w Brezil, paske w Ayiti, paske w nan nenpòt kote nan Zantiy la, m pa menm konnen kote w ye nan Zantiy la, pa gen moun ki ba w valè w ka Sendomeng, pa gen pwoblèm. Sa pa vle di ke w pa gen valè pou sa. M fè videyo sa pou m di w, kenbe valè w, rekonèt sa w vo a. Se pa paske yo pa valorize w, se paske moun k ap pase yo pa valorize w, yo pa konn valè w nan lavi w, ki se yon rezon pou fè w bese lèbra. Ou pa janm konnen. Se sitiyasyon lavi ki mete w kote w ye la kounye a. M ap mande w pou w kenbe prestij lavi w, kenbe prestij ou, konn kisa w vo. Pa kite antouraj ou fè enpak negatif sou ou pou abese w, pou pa konn sa w vo, pou gaspiye tout sa w vo, tout sa ke w te konstwi, e tout sa Bondye te ba w, ou just voye yo aladriv. Ou se yon jèn fi ki entelijan, ki gen anpil kapasite, ki gen anpil talan, ou vo anpil bagay. Piga w kite imilyasyon moun fè w lage tèt ou nan nenpòt vye bagay. Fè w lage tèt ou nan yon pakèt bagay ki andeyò nòm sosyete a rejte. Ou se yon jèn gason ki gen valè, ki gen talan, ki gen anpil foug, ki gen anpil kapasite. Pa gade sitiyasyon peyi Dayiti genyen pou w lage kò w nan pran zam, pou w fè nenpòt bagay. Pa gade sa ke peyi a ofri w pou al lage kò w pou w fè nenpòt bagay. Men, lòske ou al lage kò w pou fè nenpòt bagay, li p ap bon. Se anviwònman ki fè ke sa ke ou wè yo ba w la, se sa k fè se sa yo. Pase nan anviwònman lòske yo pa konnen w, yo pa konn valè w, yo pa konn kapasite w. Lè sa, yo p ap konn ki pri w vo. Enben jodi a, nan videyo m nan, m vin di ke jèn fi, jèn gason, nou gen anpil talan, nou gen anpil kapasite, nou vo plis ke milyon de dola. Mesaj sa, m konnen ou menm, ou te bezwen tande l. Li ka gen yon bagay, ou te ka gen yon bagay k ap trakase w nan lavi w. Men jodi a, lòske w jwenn mesaj sa, panse ke w ap retounen dèyè. Ranmase karaktè w, ranmase kouraj ou kòm jèn, paske ou menm, ou vo anpil. Pa kite moun k ap rabese w pou fè w konprann ke w pa anyen, men w vo anpil. Men lòske w fin tande mesaj sa, ranmase karaktè w, pran fòs ou, paske sa ke y ap ba w la, ou vo plis ke sa. Ou gon bagay ou ta pral fè nan moman. M swete videyo sa kapab fè w fè yon bak dèyè pou w kapab repanse kisa sa vle di egzakteman, ki moun ou ye. Nan 5,7 bilyon moun k ap viv sou tè a, se ou sèl ou menm ki gen anprent sa. Tèlman w gen valè, se pou m demontre w kòman w inik, kòman w gen valè. Ou jwe yon pakèt moun, yon pakèt wòl nan vi a. Se sèl ou menm ki gen anprent sa, pa gen lòt moun ki genyen ankò. e pou m te montre w kòman ou valè, ou idantik, ou enpòtan. Pa kite mizè, pwoblèm fè w al rantre tèt ou nan nenpòt zak. Men, lòske w nan yon antouraj moun pa konnen w, ou gen anpil kapasite, lòske w nan yon antouraj ke moun pa konnen w, ka vin sanble ke ou santi w rabese. Men, jodi a, nan videyo sa, m vin moute moral ou pou w kapab konprann ke ou gen valè. Kenbe tèt ou wo. Lè pye w rantre nan labou, fikse je w anlè pou w kapab sòti. Se te zanmi w, Frè Donald, ki te pote ti konsèy sa yo pou ou. Sa vle di nou menm sou chanèl Show Cœur, nou la pou nou fòme w e enfòme w, konseye w ti pwoblèm nan relasyon yo. Nou la pou nou kapab ba w anpil konsèy pou w kapab avanse nan relasyon w la, pou bouch ou ka toujou gou, bouch ou ka toujou gen bon savè nan relasyon k ou ye. Ou menm ki si tout fwa ou nouvo sou chèn nan ou poko abòne fè sa konnen. Nap kontan resevwa notifikasyon, nap kontan resevwa kòmantè w. A chak fwa ke nou pibliye yon nouvèl videyo, sa fè nou plezi anpil anpil a chak fwa ke nou pibliye yon videyo, nou wè yon moun kite yon kòmantè pou nou. Lòske ou kòmante ou pataje, sa vle di ou di nou fè plis videyo toujou. Nap toujou fè videyo pou nou kapab motive w. Se te zanmi w frè Donald ki te pote ti konsèy sa yo pou nou. N ale, nou se Show au Cœur. Ann patisipe men nan men pou nou kapab grandi platfòm sa, pou nou kapab fè sa ke nou ta dwe fè ansanm avèk chanèl sa. Pa bliye m toujou di chanèl sa nou prale trè lwen ladan. Je vous aime, à bientôt. N ap kwaze pou yon lòt videyo ki pi bèl, ki pi byen prezante ke sa. N ale, babay, à la prochaine.